Genyen anpil sijè se pyèj yo ye. Ok? M pral eksplike w rapidman. Sijè lamitye, ok? E gen anpil moun ki toujou un petit peu choke lè mwen ap ankouraje yo padone, paske mwen toujou eksplike yo ke lè w kenbe yon moun nan kè, lè w pa padone, se tèt ou fè mal. Men se yon bagay ki trè difisil, paske gen de bagay yon moun fè w, patikilyèman si se yon moun ki te pwòch ou, epi fò ta di w gen enpresyon moun nan pran tan l pou l prepare mal la l ap fè w la, pou l ka wonje w nan zo. E lè sa l pi difisil pou w padone paske ou santi konfyans ou te fè moun sa li trayi l. Gen de bagay yon moun konn fè ou di kèt si moun sa te jwenn touye w, ou santi l t ap touye w tou. Se vre. E lè sa l pi difisil pou w padone. Men jodi an m p ap pale de sijè padon, e paske se yon sijè ki tèlman mande anpil elaborasyon, e m kontinye travay avèk moun ki vle fè efò pou yo chèche kòman pou yo sòti tèt yo nan pwa ke rankin mete sou kè yo, e nan pwa ke dezapwentman yo genyen nan yon relasyon pote pou yo. Donk, sa mande anpil. Men, jis yon ti parantèz pou raple w ke lè w pa padone, moun nan ou pa padone an, l ap okipe biznis li. Se tèt ou ou fè mal. Paske lè w padone, se ou menm ki vin pi lejè. E se tankou m ta di w, lè w padone, ou mete w an pozisyon pou w resevwa plis limyè. Si moun nan li menm ki te fè w tò a, li pa chanje, li pa repanti, li pa pran konsyans, kite l. Paske lavi a li menm ap regle tout sa pou l regle e l ap regle avèk tout moun li gen pou l regle. Men jan m di w lan, se pa yon bagay ki fasil, men se pa yon bagay ki enposib. Men sa m vle pale avè w jodi a, se nan afè koze zanmi. E gen de fwa ou konn ap pale epi ou di konsa, a, e mwen menm mwen pa gen zanmi, epi ou wè anpil moun choke paske yo di w, jan m wè w byen avèk entèl, jan m wè w toujou ap monte desann avèk tèl moun, oke. E mo zanmi an, bon, avèk rezo sosyo yo sitou, li vin trè kouran, tankou moun nan just ap follow epi ou tande demande d'amis oubyen kisa. Bon, nou konnen se pa sa sèlman mo a vle di, se yon mo ki serye anpil. Sa m vle w konprann, piske n t ap pale de padon, menm Labib, paske mwen menm mwen renmen enspire m de Labib, e sa pa gen anyen a vwè avèk relijyon non, men se paske n ap pran l tankou yon liv ki bay bon konsèy. Ou la pou w padone, ou la pou w sipòte, pou w toujou kanpe pou yon lòt moun otan ke posib. Men ou pa oblije zanmi tout moun e ou pa ka zanmi tout moun. E se pou sa fè m te mansyone Labib. Pa gen okenn kote Labib di w pou w zanmi yon moun. Li di w fò w anpè avèk tout moun otan ke sa posib, otan ke sa depann de ou. Sa vle di ke gran saj yo menm rekonèt ke li pa toujou fasil pou w anpè avèk lòt moun, e sa fè yo di w ke se si l posib, otan ke sa depann de ou. Nan menm enstriksyon gran saj yo ba nou plis Labib tou, li di w renmen pwochen w, li di w renmen ènmi w. Èske w la? Donk, se lanmou m gen pou m bay tout moun. Se sa m dwe tout moun e otan ke posib, mwen oblije an pè avèk tout moun. Men, gen pwovizyon. Si l di m renmen pwochen m e l di m tou renmen ènmi m, sa vle di ke nan gran sajès la, enben sa rekoni ke ou kapab gen ènmi. Paske gen de fwa ou fè tout efò posib pou fonksyone a yon moun, pou fonksyone nan yon sistèm, sa pa ka mache. Se pa tout tan ou kapab deplase kite yon sistèm. Se pa tout tan ou kapab deplase kite yon zòn. Gen de fwa se ènmi ou fè, paske ou gen yon atitid ke ou menm ou vle genyen, moun nan se pa konsa l konprann li, gon konfli ou vle evite, ou jis retire kò w. Oke? Donk m ta renmen sa klè pou nou, pou nou pa ap kite moun fè nou santi ke nou koupab. Paske gen anpil moun m ap tande k ap preche sou sa, k ap ansenye sou sa, k ap ankouraje w kòmsi m ta di w fò w ta zanmi tout moun, e kòmsi yo choke, tankou si mwen menm yo pale de tèl moun devan mwen, di mwen menm, m pa zanmi entèl. Moun nan di m, ou menm, jan w senpatik, o m te panse w te zanmi tout moun. Non. M pa oblije zanmi tout moun e tout moun pa oblije zanmi m. Se menm jan m te di nou sa deja, tout moun pa oblije renmen w. Yon moun gen dwa pa renmen w, men li respekte w, li fonksyone avè w. Men afè zanmi an, se yon lòt sijè konplètman, E m ta renmen nou sonje sa. Sa ap evite nou anpil, anpil, anpil desepsyon. Pou nou konnen ke non, nou pa oblije zanmi tout moun. Labib pa di sa, pa gen ankenn ansèyman ki di ke ou oblije zanmi a tout moun. Sèl sa w dwe tout moun, se lanmou, menm si se enmi w. Paske si se enmi w ki nan bezwen, se ou k ka ede l, se pou w ede l. Se ou k ka sove l, se pou w sove l. Se sèl redevans ou gen avè l. Men w pa oblije zanmi l. Sesi di, si w te gen yon moun ou te byen avè l, ou t ap fonksyone avè l, epi sa pa ka mache, piga w santi w koupab. Paske tout moun pa ka zanmi. Si w oblije koupe lè pon, piga w gen remò, oke. Kontinye avanse chemen w, aranje w pou w pa kenbe moun sa nan kè si se yon tò ke l te fè w, si se ou menm ki te fè l yon tò, otan ke posib, si w kapab rekonèt tò w, eskize w bò kote l, fè l, men w pa oblije rekole mòso. Paske sa pa egziste nan okenn sosyete, sa pa egziste nan okenn ansèyman ke ou oblije zanmi avèk tout moun. Anpil moun ka twouve sa chokan, men reflechi byen pou w wè si sa pa fè sans pou ou. Paske ou ka vle, epi malerezman, sa pa posib. Donk, pa santi w koupab si w wè ke gon zanmitay ki pa ka mache, paske se yon prensip li ye. Se lanmou w dwe. Men w pa oblije zanmi a tout moun. De tout fason, ou pa kapab zanmi a tout moun. Sa ap rive ke gen de moun w ap kite nan wout, sa ap rive ke gen de moun yo mèt eseye, sa ap jis pa janm ka mache, ou p ap janm ka zanmi. Oke? Donk, rilaks, sa k posib la nou fè l, sa k enposib la, ou pa bezwen tye tèt ou pou li. Kontinye renmen, kontinye sipòte, kontinye ede otan ke w kapab.